Émission Parole Vivante depuis Hinche, Haïti. Bonjour le monde, bonjour Haïti, bonjour la ville de Hinche. Pèp sove a, dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou salye ou. Amis des ondes, de loin, de près, en Haïti ou à l'étranger, fidèles auditeurs, auditrices de l'émission Parole Vivante, que Dieu vous bénisse abondamment. Se zanmi ou Jean Claude Francis. N ap kontinye avèk menm tèm nou ke nou genyen pou semèn nan, ki se èske benediksyon Bondye posib pou mwen? E si l posib, kisa w dwe fè? En, jan m wè sitiyasyon vi m ye a, jan m wè bagay la pral la, èske m ka beni vre? Anben, n ap konstate istwa yon nèg ki rele Ezaou, e n ap wè kòman misye te al eksplwate benediksyon pa l la, e kisa nou dwe fè nou menm pou nou wè èske nou ka beni. Jenèz 28, vèsè premye jisko nevyèm vèsè. Nou li pou konsa. Isaac appela Jacob, le bénit et lui donna cet ordre. Gloire à Jésus. Tu ne prendras pas une femme parmi les filles de Canaan. Lève-toi, va à Paddan Aram, à la maison de Bethuel, père de ta mère, et prends-y une femme. Prends une femme d'entre les filles de Laban, frère de ta mère. Que le Dieu Tout-Puissant te bénisse, te rende fécond et te multiplie, afin que tu deviennes une multitude de peuples, qu'il te donne la bénédiction d'Abraham à toi et à ta postérité avec toi, afin que tu possèdes le pays où tu habites comme étranger, et qu'il a donné à Abraham. Isaac fit partir Jacob. Isaac fit partir. Isaac fit partir Jacob, qui s'en alla à Paddan-Aram, auprès de Laban, fils de Bethuel, Araméen, frère de Rebecca et mère de Jacob et Ésaü. Ésaü vit que Isaac avait béni Jacob et qu'il l'avait envoyé à Paddan-Aram pour y prendre une femme. Et qu'en le bénissant, il lui avait donné cet ordre : Tu ne prendras pas une femme parmi les filles de Canaan. Il vit que Jacob avait obéi à son père et à sa mère et qu'il était parti pour Paddan-Aram. Ésaü comprit ainsi que les filles de Canaan déplaisaient à Isaac, son père. Ésaü s'en alla vers Ismaël et il prit pour femme, outre les femmes qu'il avait, Mahalath, fille d'Ismaël, fille d'Abraham et sœur de Nebajoth. Si m ta vle fè yon kout pye nan Jenèz chapitre 27, pou m ta li pou ou le verset 38 la sèlman. Ésaü dit à son père : N'as-tu que cette seule bénédiction, mon père ? Bénis-moi aussi, père. Ésaü éleva la voix et pleura. Ésaü éleva la voix et pleura. Parole du Seigneur, que le Seigneur bénisse sa parole. Nan premye pati a, nou t ap pale ke de Ezaou ki totalman modi. Totalman tout moun rayi Ezaou. Nòmalman. Manman l rayi l, papa l rayi l, frè l rayi l, menm si Ezaou e Izarak te gen yon ti lanmou tou piti, yon lanmou pa t twò vrè, paske l te renmen l paske l yon al dèyè vyann, sa se visye, se pa renmen l te renmen l vre. Donk, Bondye menm ankò kanpe l di mwen rayi Ezaou. Ay, èske gon mwayen pou Ezaou ka beni? Èske gon pòt pou Ezaou ta rive beni? A, Ezaou pral tèlman beni, ou pral wè nan rès istwa, kote Ezaou pral di Jakòb konsa, je suis dans l'abondance. Mwen pa vle anyen nan sa w ban m yo. Jakòb pral bay Ezaou yon pil bagay. Ezaou di, m pa vle anyen. M pa vle anyen nan sa w ban m yo paske mwen nan abondans. Tout sa m bezwen m jwenn li. O! Kote Ezaou jwenn benediksyon sa? Izaak pral di, lèske lè m wè Ezaou, kòmsi m wè se la face de Dieu. A! Kote Ezaou jwenn vizaj de glwa sa? Izaak tèl, Jakòb tèlman wè vizaj Ezaou make de glwa, li voye ofrann ba li. Li di, lè m wè w, se kòmsi la vizaj, se vizaj Bondye m wè. E m voye tout beni bagay sa yo pou Ezaou di, m pa vle youn nan yo non. M pa bezwen non, mon frè, paske m nan abondans. Mezanmi, yo bay misye yon benediksyon. Yon benediksyon ke Ezaou kanpe, li pa wè sa pou l fè, li pouse rèl. Frè m di w gen de bagay jèn fi, si w pa kriye, si w pa rele, si w pa leve vwa w pou w kriye devan twòn nan, ou p ap jwenn yo non. E m wè twòn sa a, anpil moun ki bezwen fè de bagay devan twòn nan, se kanpe yo kanpe devan twòn nan avèk an souplès, avèk siplikasyon, yo kriye devan twòn nan wi. Aah, yon nèg tankou Batime te kriye, l te rele. E lè Batime kriye, l rele, Jezi oblije kanpe. Gon dam ki kriye nan pye Jezi. Jezi joure l, li kriye pi rèd ankò. Pèp Izrayèl rive ann Ejip, yo kriye. E bri pèp Izrayèl rive devan twòn nan. E Bondye desann vin fè yon bagay. M santi pou m di w jèn fi n gason, si w pa kriye. Men lè pandan w ap kriye a, m pral di w èske w chanje liy? Èske w chanje direksyon? Èske w fè yon wòl de fas? Jakòb di Ezaou konsa, M pa gen benediksyon ankò. E kòm m pa gen benediksyon paske mwen etabli Jakòb sou ou. M pa gen benediksyon ankò Ezaou, men sa m ap fè pou ou. Tu vivras de ton épée. Sa m rayi nan Izaak la, Izaak ap beni Ezaou, Izaak modi l. Li di ke sèlman, ou p ap resevwa la rosée du ciel. Ou p ap resevwa la grâce de la terre. Donk latè p ap ba w anyen. Syèl p ap ba w anyen. Men nan ki sa Ezaou pral viv? Y ap beni l, y ap modi l ankò. Oh! Yon ti nèg pa t gen chans, papa. Yon ti nèg tout moun rayi l. Men ou menm manman w renmen w, papa w renmen w. Ezaou, manman l rayi l, papa l rayi l. M pa bezwen pou di moun k ap travay a papa l yo. Menm Bondye rayi l. Ay, m santi pou m di w moun la. Si Bondye rayi Ezaou, Ezaou beni, e ou menm Bondye renmen an? Car Dieu t'a a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Hey! Bondye si tèlman renmen w, li bay sèl pitit li a pou ou. E si Bondye renmen w, ou aksepte Kris, Kris an non, alelouya. Si Bondye ki te rayi Ezaou, malgre l rayi Ezaou, Ezaou pral fè yon bagay, men Bondye pral beni Ezaou. E ou menm ki Bondye renmen deja? Ah, si rayisab Bondye ka beni yon moun, e l'amour de Dieu. Donk ou wè benediksyon, m santi pou m di w moun la, ou kòmanse santi l la wi, ou kòmanse konprann ke reyèlman benediksyon Bondye tèlman posib pou ou, li menm plis ke posib, se pa, alelouya, li plis ke posib paske Bondye te rayi Ezaou, Bondye te rayi Ezaou, men l beni Ezaou kanmenm. Ay, e si Bondye renmen w, èske benediksyon Bondye pa plis ke posiblite pou ou? Wow, my God! Que Dieu te bénisse abondamment. Que l'amour de Dieu rive sou ou. Que la grâce de Dieu rive sou ou. Que l'onction de Dieu rive sou ou. Que la main de Dieu te touche. Que l'onction de Dieu te localise là où tu es. Alléluia. Que l'onction de Dieu te localise. Que la puissance de Dieu rive sou ou. Que la main de Dieu rive sou ou kote ou ye a. Ke Bondye pwouve an reyalite l renmen w vre, jèn fi, gason, mesye, madam, que Dieu vous bénisse abondamment. Ban m di w yon bagay. Izaak di ke l pa gen benediksyon ankò. Men lè w nan vèsè 28 la, Izaak ap beni Jakòb. Oh! Ah, Izaak vòlè vre, Izaak te rayi Ezaou vre. Li beni Jakòb. Li tèlman beni Jakòb, li deklare ke benediksyon Abraram nan al sou Jakòb. Malgre l konnen, malgre l te konnen Jakòb te vòlè yon bagay. Jakòb vòlè yon Jakòb twonpe l. Misye Labib di konsa, lè l tande Ezaou vini, li di Jak, Jak, Jakòb, Jakòb tande, Jakòb nève, Izaak nève mantò. Vòlè ki te nan kò l. Labib di ke Izarak, lè Izarak tande Ezaou vini, epi di, O! Yon lòt moun vini, wi. Kiyès ki fè sa? Li vòlè benediksyon lan, wi. Labib di ke Ezaou, Izarak nève d'une violente émotion. Enhen. Li pran pòz li nève. Li pran pòz li nève de sa k fèt la. Ou te nève de sa k fèt la, epi w al beni ti vòlè ankò. W al beni vòlè ankò. Ou dakò w al beni l, ou se yon konplis nan vòlè a monchè. A? Ayay, m ta pale, m ta pale. M ta pale, ti misye pa t dwe beni l ankò. Ban m di w yon bagay jèn fi, jèn gason, mesye, madam. Ou wè lè yo rayi w, tout sa w fè menm ap vire kont ou wi. Men apre sa, misye pa bay nèg la okenn benediksyon malgre l genyen. Il dit seulement tu vivras de ton épée. Heureusement, épée, c'est la parole de Dieu. Donc tu vivras de la parole. Et la parole est créatrice. Tout a été créé par la parole. Donk si w gen tout bagay nèt, si tout bagay te kreye pa la parole, donk ou gen la puissance de la parole, donk ou ka kreye mond pa w la. E se avèk la puissance de la parole sa, Ezaou pral kreye mond pa l la. Men lè Ezaou pral kreye mond pa l la, il fallait que Ezaou fè yon wòl de fayit. Il fallait que Ezaou chanje direksyon. Il fallait que Ezaou kite liy kote l te a. Il fallait Ezaou retire kò l nan yon fanmi ki modi pou l al nan yon fanmi ki beni. Il fallait que Ezaou rankontre avèk yon moun. Il fallait Ezaou rankontre avèk yon pèsonaj. Il fallait Ezaou fè yon lòt wòl de fas. Il fallait Ezaou fè entèlijans li travay pou l kwaze avèk la puissance de Dieu. Alléluia. Il fallait que Ezaou fè lespri l travay pou l wè kisa pral pa vle, kisa kòman l pa vle, ebyen pou l pran yon lòt direksyon ki ka atire la glwa de Dye sou li. Sè m, frè m, jèn fi, jèn gason, Bondye pa sèvi a enbesil, Bondye pa sèvi a djèdjè, fòk ou entèlijan kay Bondye. Bon, m pale w sa Ezaou fè. Lè Ezaou wè Jakòb obeyi avè manman l e papa l, Jakòb pati pou kay Laban. Malgre Jakòb al yon kote ki modi. A, Jakòb pa t dwe al la. Sa fè, Abraram pral di ke, Abraram pral di a sèvitè l la, ale kay Laban. W a pran yon timoun pou mwen, ale kay frè m nan, men pa mennen Izarak la pou mwen. Paske nan peyi sa, Bondye te di m pou m soti ladan l. Kòm Bondye te mande m pou m soti ladan l, donk m pa ka rantre, m pa ka voye pitit mwen nan yon peyi konsa, paske Bondye te mande m pou m soti ladan l. E konsa li pa voye pitit li la. E l pa dakò pou Izarak ale. Men sa Izarak pral fè a Rebeka, kote yo te di Abraram soti a, se la yo pral voye Abraram, Jakòb. Sa fè malgre Jakòb te beni, rive lòt bò a, li oblije travay 14 an pou l ka gen de fi. 7 an pou Rachèl, yo pa ba l Rachèl, li oblije travay 7 an ankò pou l te ka gen Rachèl. E malgre sa, Bondye modi Rachèl. Rachèl pa ka fè pitit. Ou konprann mwen? Depi l kole sou Leya, Leya ansent. M soti pou m di genlè menm bo li bo Leya, Leya ansent. Genlè menm rad li Leya mete, Leya ansent. Tèlman Bondye beni Leya pou Leya miltipliye, epi Rachèl li menm li pa ka fè pitit. Jakòb gon malediksyon sou lavi l paske l te vòlè benediksyon. Men si l pa t vòlè, li t ap beni deja, paske depi nan vant li te di misye t ap depase Ezaou. E Bondye te rayi Ezaou. Lè Ezaou wè Jakòb ale vre, sa Ezaou fè? Labib di Ezaou antanke entèlijan, malgre l te, alelouya, malgre Bondye rayi l, men l entèlijan. Malgre manman l rayi l, men l entèlijan. Malgre frè l rayi l, l entèlijan. Malgre sè l rayi l, l entèlijan. Malgre tout moun rayi l, l entèlijan. Mwen di pou m di w jèn fi, jèn gason, depi w entèlijan, w kwaze a Jezi, gen de bagay ki pa ka ret nan vi w ankò. Gen de malediksyon familyal ki pa ka ret ankò. M pa konn sa yo di nan vi w, men depi w kwaze avè Jezi, bagay la pa ka pa chanje. Kota kabachi. Sa Ezaou pral fè? Ezaou ale vè Ismayèl. Ismayèl, pitit Abraram. Ismayèl, frè Izarak. Sa l fè? E fò konnen ke jenerasyon, se Abraram ki te anfante Ismayèl. E Ismayèl, non sa se yon non ki beni. Paske se Bondye ki te bay non an. Se pa lòm ki bay Ismayèl non, men se Bondye ki ba l non. E Bondye di, m ap beni w. M ap beni w, Ismayèl. E kounye a, piske fanmi sa a beni, donk sa Ezaou fè? Ezaou chanje direksyon. Ezaou wè papa l rayi fanm ki nan zòn nan. Ou wè tèlman Ezaou se yon nèg ki bagay. Sèlman li wè papa l rayi l ase pa rapò l wè Jakòb ale a, Ezaou chanje direksyon. Ou wè si Ezaou te se yon moun ki te pale avè l nan kay la? Manman pa pale avè l, papa l pa pale avè l, sè pa pale avè l. Yo wè l pran yon fanm nan zòn nan, l marye, tout moun rayi l pou fanm nan. Pa gen youn ki janm di li pa bon. Pa gen moun ki te pale avè l deja. Ou wè jan yon ti nèg obeyisan, malgre sèlman papa l pa di l anyen non. Manman l pa di l anyen, li wè papa l rayi fi a, se li ki kite fi a, l al pran lòt fi. Ou wè Ezaou se yon moun ke si moun te ba l valè, li t ap avanse byen. Ou wè kòman yo pa vle wè Ezaou. Ou wè kòman Ezaou devèn. Pa gen moun ki di l anyen. Sèlman li konstate li wè papa l pa vle fi a, li kite l l al lòt kote. Sa vle di ke ou wè Ezaou vle fè sa k bon. Amèn. M pa konn ki sa Ezaou te fè ki fè Bondye rayi l. M pa konnen, m pa ka rantre nan volonte Bondye. M pa ka di Bondye l pa t dwe rayi Ezaou. M pa konnen, men depi nan vant, m pa konnen sa Ezaou fè. Bondye sèlman kanpe l di m rayi misye. M pa konn si l te touye moun, si l te fè krim, men yon sèl bagay mwen m konnen, Bondye te di li rayi l. Sa fè ke sa k revele yo pou nou, sa kache pou Bondye. M pa konnen kisa k fè Bondye te rayi l. Petèt lè m rive nan syèl la, m a mande papa, sa k te fè w te rayi Ezaou konsa, paske m pa t wè sa misye te fè mwen menm nan. Alelouya! Sa se pou m di Ezaou devèn vre. Paske tout moun rayi l, menm Bondye rayi l. Men malgre sa, Ezaou ne se pa lese fè. Ezaou pa bay vag. Ezaou ap batay. Ezaou ap chache kote pòt benediksyon ye. Ezaou ap chache kote pou l viv. Ezaou ap bouje. Ezaou ap avanse. Ezaou ap fè tèt li panse. Ezaou wè papa l rayi fi a, l kite l. L al pran fi nan Ismayèl. Yon fi ki siyifi lwanj, benediksyon. Alelouya. Yon fi ki beni, yon fanmi ki beni. Ezaou rantre nan fanmi ki beni an. Ezaou rantre nan fanmi Ismayèl. Donk Ezaou vin beni. Ezaou vin pwosperite. Ezaou vin gen pwosperite lakay li. Ezaou vin pwospè. Ezaou vin ap avanse. Paske Ezaou rantre yon kote ki beni. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, m santi pou m di w, lè w wè vi w ap mennen se yon vi peche, kisa w deside fè? Alelouya. Sa w fè, sa w fè. Ou vle la bénédiction de Dieu, ou vle Bondye beni w, men kisa w fè? Lè w santi jèn gason sa k nan men w lan pa nan sans Bondye, kisa w fè? Lè w santi jèn fi sa k nan men w lan, Bondye di w l pa vle l, kisa w fè? Lè w santi, alelouya, sa w ap antre ladan l lan, Bondye pa dakò l. Zanmi ta w gen, akolit ou gen yo, zanmi Facebook, zanmi WhatsApp yo, zanmi k ap pale moun mal avè w tout jounen ap kritike, jamè lapriyè, jamè li labib la. Sa w fè? Sa w deside fè? Lè w gen yon ling zanmi k antoure w, tout se koken, mètdam magouyè, koutchadò, pechadò, fònikatè k antoure w, sa w deside fè? Lè w gade tout sa w fè nan vi w vire mal, sa w deside fè? Lè w konnen sa k nan men w lan pa pou ou, nèg ki nan men w lan pa pou ou, mari ki nan men w lan pa pou ou, sa w deside fè? Sa w fè? Èske w. w vire fas ou vè Letènèl? Èske w vire fas ou vè Jezi? Èske w vire fas ou vè lakwa? Èske w vire fas ou vè la bonte de Letènèl? Èske w vire fas ou vè la gras de Dye? Èske w vire fas ou vè le Dye tou pwisan? Ki direksyon w pran? Lè w wè mesye a vle ale nan kay la, lè w wè timoun yo ap malad repete sèt jounen, sa w deside fè? Sa w fè? Di m kisa w fè? Di m kisa w fè? Alelouya! M santi pou m di w jèn fi la, lè w wè liy w ap pran, lè w wè direksyon w ap pran, manman pa dakò, papa pa dakò, pastè pa dakò, Bondye pa dakò, koral la pa dakò avè w, sa w deside fè? Lè w wè a chak fwa yo teke peche w nève, a chak fwa y ap pale de peche, ou tou blese, sa w deside fè? Lè w wè tout jan, tout kòb ou fè pase mal, ou antre, ou fè sòl li gate, ou al nan mityèl li gate, ou prete kòb labank li gate, ou travay, ou pa sa sa ap itil ou, kòb la pase nan men w, ou pa janm fè okenn pwosperite, ou pa janm pwospè, ou pa janm avanse, kòmsi w ap travay, kòmsi w pa janm travay. Sa w deside fè? Èske w deside chanje direksyon? Mwen di pou m di w mesye la, si w pa chanje direksyon, ou fèt kare nan sa w ye a. Madanm, mesye, madanm, jèn fi, jèn gason, si w pa chanje direksyon, ou fèt kare nan mizè, ou fèt kare nan pwoblèm, ou fèt kare pa gen pitit, ou fèt kare pa ka marye, ou fèt kare nan sa w ye a, ou fèt kare pa ka travay, si w pa deside chanje direksyon. Gen de moun pou retire nan kò sa yo. Gen de moun pou chanje. Paske si w pa chanje, ou fèt kare nan sa w ye a, tande. Si w pa deside chanje liy, chanje direksyon, ou fèt kare nan sa w ye a.